nou sa salòp. Ke yo konnen m fè vin rete Petyonvil. M te tou rete, men m pa t konn si t ap fè pil tan sa. E lè m tounen yon masisi nan Kafou, epi m mawon Petyonvil, men bagay yo pa konn de mwen. E nan Kafou tou, ke yo fè l tiye masisi a. Masisi a rele Ti Michèl. Misye di si l pa konyen m, l ap konyen yon nèg nan baz Tennpèlen. M di a manti. Misye li menm e jwe l ap jwe, mwen menm m p ap jwe. Mwen menm depi lontan tout bagay mwen pou tout bon. Depi w wè afè a masisi m annafè, a lapolis m pa fè ti bagay piti, se bagay gingstè m fè. Premye sa m fè m al Omega, m al pot plent. Wè, wè, m pa jwe. Sa vle di, mwen m pou w, si w pa ban m jistis, mwen m ap bay tèt mwen jistis wi. Mistik fizik m ap bay tèt mwen jistis. Wè, jodi a m vin pale w de jistis. O wi, se Kenya Maya, femme de la justice. Mwen menm se nèg ki stil tou bay tèt mwen jistis. Kounya la, lè m al Omega, m di anvan m rache misye fò m al Omega. Nèg yo menm panse, ah, pastè e moun fou bagay sesi sela, m pa okipe yo. E moun te tou pran m pou m fou men moun pa janm konn kiyès mwen ye. Moun pa janm konn ki aksyon m ka fè tou. M tou pran pòz egare m, pandan m ka antre nan yon kay, premye moun fizye yon ti bebe. Twa, dezyèm moun fizye yon fanm ansent. Katriyèm moun fizye se yon avèg. Senkyèm moun fizye se yon kokobe. M se yon asasen nan lam. E sa k fè m pa melanje tou m pral fè dil kòb a nèg paske m konnen m kriyèl anpil. Kounye a lè m al Omega m al pote plent. Gen anpil chèf ki te konnen m alepòk sa Kafou y ap tonbe griyen dan Masisi te gentan anvayi Ayiti. Yo ri. Kounye a, e pa kote yo m prale, kot gran chèf la m prale. M prale kot yon komisè anndan Omega. M frape, misye di m rantre. Misye di, e ou jèn anpil, ki pwoblèm ou genyen? Kounye a m ap rakonte l ki pwoblèm nan. Pandan m ap rakonte l pwoblèm nan, m di misye, men yon masisi deklare si l pa konyen m gon kleng nèg, l ap konyen youn nan nou. Men kòm mwen menm se yon rebèl mwen, m pa vle al tiye l anvan lè l, m konn bagay lapolis, m konnen leta. Pase si m touye l tou m pap mawon men m vin nan leta anvan. Sa vle di e tande m tande nèg lari pa al nan leta. Manti.